Nou se Jouda Kreyòl. Èske se sa yo ki ta dwe nan panse nou? Nou gen kesyon sekirite k ap ravaje nou, nou gen yon pèp ki pa gen manje, nou gen yon pèp ki gen tout kalite mizè l ap travèse. Èske se bagay eleksyon nou ka pale pandansetan nou panko gen sekirite? M panse se sekirite a ki pou mennen tout sa. Lè n fin gen sekirite, n a panse a sa yo. Pou lenstan, sa pa enterese m mwen menm. Se sekirite peyi m ki enterese m. Men gouvènman se eleksyon, sekirite wi, se 2 bagay sa yo panse wi, priyorite a se pou yo wi. Se pa konsa w wè l? Bon, n ap tann yo. Donk, wi pèsonèl politik yo, yo dwe chanje. Donk, sa ki absan yo dwe ranplase yo, dwe konble espas vid yo, sètènman. Men, sa tout popilasyon ap mande, se sekirite. Se sekirite. Ok. Komisè, dènye tan sa a, non vrèman fè espas medyatik la anpil wi, swa an byen swa an mal wi, kisa w ka di popilasyon an la k ap tande w? Donk, yo mèt toujou kontinye kwè nan nou e n ap avanse paske nou konnen fonksyon l mache avèk dè responsabilite, nou menm nou toujou pran responsabilite nou yo, n ap kontinye pran yo. Ok, nou konnen grefye w la, ou t ap chache grefye w la kou chen fou wi, èske grefye w la kounye a li disponib non? Jiska prezan misye li an kaval. Youn nan sa k plis enpòtan ke pa tou lè mwayen l ap gen pou reponn kesyon lajistis. Donk pa tou lè mwayen dosye sa a li pral kabinè denstriksyon. Paske nan sa, pou moun ki metrize bagay sa yo, se bagay yo ki enpe sipèfisyèl. Sa se sa yo pale de krim a kòl blan. Se moun ki nan espas leta yo, lèzotorite, kote w ap wè y ap itilize fonksyon yo, y ap itilize pozisyon yo pou yo rantre dan la kòripsyon. Donk, li diferan avèk lè yon moun rale zam li, li touye yon moun, li rale m pa konnen yon zam kèlkonk, li tiye yon moun. Sa yo se, jan w di l la, sa yo se krim, anfèt, nou tout wè chak jou, men lòt la yo, yo difisil pou, anfèt, kòlmate. Donk, se sa k fè nou menm nou detèmine pou nou travay sou santye sa. Donk, nou menm tip de moun nou ye a, kòripsyon an li pa vin nan chanm nou. Donk, pa tou lè mwayen, non sèlman grefye sa, n ap pouswiv li e tout moun ki ta soupsone nan sa, l ap gen pou l reponn kesyon lajistis. Ok, kòm m pa kwè l koute maten an, men m tande ke y ap planifye pou yo fè yon mouvman kont ou maten an. Donk, mwen menm, yo ka toujou fè l. Tande, youn nan bagay ki mwen toujou di nou, nou menm, n ap lite kont gang. Gang yo pwisan. E gang yo pafwa, kiyès yo ye, sèvo yo, se moun k al lekòl, se moun petèt ki entèlijan. Atèl pwen gang yo tèlman pwisan, yo rive enfiltre Leta. Hein? Donk, gang yo, ou menm k ap lite kont yo a, yo menm yo dwe lite kont ou tou. Donk, se yon batay ki lanse, sa k plis enpòtan, e se yon peyi nou gen pou nou sove, pa tou lè mwayen, peyi a fòk nou sove l. Se sa k fè nou di moun yo kwè nan nou, e pa gen vagabon, bandi, kriminèl k ap vin nan jiridiksyon pa nou an. Se sa nèg yo pè. Donk ou menm ou bezwen fè politik, degaje w, se diskou w pou konstwi. Donk pa gen bagay kesyon vagabon pral vini avèk zam, avèk zam, pral vin teworize moun pou fè konnen se lidè politik ou ye, pou fè konnen se ou se sesi ou se sela. Se dènye fwa sa ap fèt. Donk pou lenstan nou ap di moun yo kòmanse chanje avèk ansyèn pratik la. Sa pap janm gen nan jiridiksyon Lakòt la. Donk nenpòt nèg ki vle vini pou vagabon vin sikile avèk zam, tande, fè tout sa w kapab gade si w ka deplase m. Si w pa ka deplase m la, e ou pa ka fè l. E sesi, yo gen mesaj la tou. Si w bezwen fè sa, voye m ale maten, fè l a midi. Men, pa voye m ale a midi pou konnen w ap fè l maten. Pase w ap gentan kote pou ye a. Ok, komisè detèmine. Nou toujou detèmine. Donk se yon batay li ye. Donk fè n konfyans. Si w ta gen yon mesaj ou ta vle voye bay moun nan jiridiksyon an, ki mesaj li t ap ye CG? Toujou menm mesaj la, e rete nan serenite nou. E n ap mande tout moun pou mache nan lòd, mache selon sa lalwa mande yo, ou p ap gen pwoblèm. Men tout fwa, nenpòt moun nan, kèlkeswa tit ou, grad ou, kalite w, depi w vyole lalwa, n ap trake w. N ap trake w kou ti vagabon, paske se delenkan w ye. Donk, tout moun mache nan liy lalwa mande yo. Donk, konsa w p ap gen pwoblèm. Men nenpòt sa w ye a, nenpòt sa w ye a, kèlkeswa grad ou, tit ou, kalite w, depi w vyole lalwa, n ap trake w. Mèsi anpil.